Kòm nou konnen ou sou chòk vrèman, men fon ti eksplike m kòman sa te ye Lyon e kòman ou rive fè aksidan sa a? Ki bò l te soti? N ap soti Wawou Bene. Non, li pa ka pale, non. Pa kite. Nou konnen l sou chòk vrèman, men. M ap soti Wawou Bene, m sot nan yon shooting video, men. Baz, nou fèk manke moute mòn nan. Gon gwo, gwo machin menm ki kanpe nan mitan wout la menm, san l pa gen limyè klimen menm. Avèk yon pakèt, te gen bann, te gen bann. Men sof ke mwen menm, se pa, e pa, e, se bann nan devan, te devan kanntè a, epi m pase sou kanntè a, pa gon limyè klimen. Li kanpe nan mitan wout la. Nòmal sote sou li. Alò, nou konbyen te nan machin nan? 4. Nou 4. E. Non bagay la pa bezwen rive jiske la. Kote ke mwen wè nap antre avèl la, wout mwen wè nap fè avèk dosye sa, ap gen lanmò. Wi manke gen lanmò, men si nou kontinye ap gen kriye anpil anpil anpil. Ap gen kriye, ap gen plenyen e gen moun kap rive nan yon moman ki ap menm tiye tèt yo pou kont yo si ke nou pa pran konsyans pou nou sispann avèk aksyon ke nou ap fè sou rezo a. Aprè Lio li menm te fin fè kayte gwo aksidan sa kote ke li te manke pèdi lavi l e 2 moun mouri mezanmi 2 moun mouri 2 jèn pèdi vi yo. Nou kapab wè anpil moun reyaji di ke aprè Lion li menm fin fè aksidan sa Fednaelle touswit aprè fè pòs sa pou li rejwi nap mande èske se vrè paj Fednaelle oubyen èske Fedna te fè pòs la avan oubyen èske li te fè li aprè anpil moun fè konnen ke Fedna li menm li te fè pòs la avan aksidan te fèt e lè moun yo di ke Fedna te fè pòs la avan aksidan te fèt anpil moun fè konnen Fedna te gentan konnen ke aksidan pral fèt sa vle di yo fè konprann ke se Fedna ki voye Lion fè aksidan kisa li di nan pòs la mwen fèk manje yon ti gato la kounya mwen pral bwose pou mal dòmi e ou menm kisa wap fè la pale avèm bebe m yo anpil moun fè konnen se kontan ke Fedna kontan se chanpay lap pete se fete lap fete paske sa ke li te swete a sa ke li te bezwen an li jwenn li ke Lion li menm li te vòlè yon machin pou li, ke tout fanatik yo te di ke yap fè Lion, yap kraze machin nan anba bouda Lion e yo di rèv yo a reyalize. E nou te wè anpil pòs ankò, nou pa konnen si se fake paj, nou pa konnen mezanmi, nou konnen moun entènèt sa yo gen pouvwa pou yo fè nenpòt bagay, mwen menm jiskaprezan mwen pap di se Fedna. Men yo di touswit aprè, E Fedna li menm te siprime pòs la lè li wè entènèt la cho li vin siprime pòs la. E Fedna te di mwen fèk manje yon ti gato la kounya mwen pral bose pou mal dòmi e ou menm kisa wap fè la pale avèm bebe m yo. E anpil moun te pran pòs la, yo reposte li, yo fè konnen ke se Fedna ki fè maji dèyè Lion. Anpil move pawòl ap di nan moman, anpil akizasyon. Men nan moman la a, se pa kote ke pou n ap akize moun paske aksidan se yon bagay ki natirèl, tout moun kapab fè aksidan, se yon bagay ki nòmal. Depi w pa konn kondi oubyen ou sou bwè kleren, w al kondwi machin, w ap toujou fè aksidan, ke nou pa konnen si Lion li menm pa t sou, e anpil moun fè konnen ke Lion te sou. Wi, anpil moun fè konnen Lion te sou, e yo fè konnen ke se pa de kontan, se pa de, kòmsi m ta di w fete, Fednaelle ap fete apre aksidan fèt. Nou p ap di wi. Paske akizasyon se gwo koze mezanmi, lè nou pran yon chay nou mete sou do yon moun, nou akize moun nan, sa konn fè moun nan pase move nwit, move jounen, li pa dous ditou lè nou ap fè abi. E nou kapab wè se sa sèlman moun yo fè sou entènèt la, fè lòt abi, pran foto lòt la, retire tèt li, kole l avèk yon lòt, Epi sa w tande a yo di se entèl, se entèl. Bon, Pou sa ki sot pase Christo avanyè la fè konprann ke se kòmsi se sèl Christo ki te kapab gen nan mont lan. Se sèl pou Christo mont sa te fèt pou jan m wè moun sa yo kòmsi fini avèk Christo la. Se sèl zen aksidan Lion sa ki te ka sove Christo, ba Christo yon ti souf sou entènèt la, sou TikTok sa, gade moun yo prèske devore Christo. E nan moman la, fòk Christo li menm li bezwen anpil sipò moun ki pou ede li paske nou kapab wè Christo li menm nenpòt ti sa ki pase, li vrèman emosyonèl, li gentan ap kòmsi li pa ka sipòte, li pa gen kouraj menm jan avèk Fednaelle, avèk Jenny, avèk Widiana. Christo pa gen menm fòs avèk medam sa yo. Se youn nan rezon ki fè ou kapab wè Christo li menm li toujou limite tèt li, li toujou pran, li pa rantre nan zen pou moun, li toujou fè respè l, se paske l pa gen menm kouraj a medam sa yo. Nan moman la, li pran gwo frap, yo akize l nan bagay ke l pa fè.